Zanmi k ap pase pran m 24 desanm 2024 la pou m al bwè kleren ansanm avèk nou yo. Chonje m di nou mache ansanm avèk madanm nou. E bagay tout bon m pral di nou an. Paske mwen menm m p ap al chita sou yon tab al bwè kleren ansanm avèk yon nèg. Epi pou m ap plede leve al pise nan douch. 103.5 FM c'est la radio qui vous est universelle plus. Pa bliye ke w ap gade TV lakay ou. Gon sèl fason pou w ankouraje nou se pase sou YouTube la ki se Silena Production. Chak aprè midi w ap jwenn tout nouvo videyo nou yo. Paske mwen menm kleren an gon lè w rive w bwè l, ou bwè l, ou bwè l. Ou pa ka nan leve al pise nan douch sèlman. Fòk ou gen vaz ou bò kote w tou pou pise. E mwen menm si m pa jwenn vaz la pou m pise, m ap pise nan bouda madanm ou. Paske se ou menm ki ban m kleren an pou m bwè l. Chonje m di nou mache avèk madanm nou. Pa bliye sa m di nou an non. E de chantè pale. Nèg k ap bwè kleren yo fè yon gwo erè nan lavi yo wi frè m. Paske mwen menm m p ap kite pi Willy pou m al souse lalwa. 103.5 FM c'est la radio qui vous aide universelle plus. Pa bliye ke w ap gade TV lakay ou. Gon sèl fason pou w ankouraje nou se pase sou YouTube nou ki se Silena Production. Chak aprè midi w ap jwenn tout nouvo videyo nou lage yo. Paske mwen menm olye ke m gaspiye kòb mwen nan kleren, m pito gaspiye l nan bouda w bouzen pito. John retounen nou. M ap falsiyis, m ap dous, je m ap tounen lanvè, epi m ap pise nan vaz. Li gen diferans. Ou menm lè w fin bwè kleren an, se mache di granmoun woy fout, epi vomi fè kaka sou moun. E de chantè pale.